Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap tande mesaj sa. Non pa m se Dieudonné Melson, non atis la se Doné. Avan m kòmanse mesaj la, m ta renmen pou nou al sou chanèl la, ekri Dieudonné Wilson, epi w ap jwenn plizyè ti videyo, abòne a chanèl la pou ka ankouraje nou. Nou pote ti videyo, nou pote mesaj tou. Jodi a, m vin pote yon mesaj pou nou menm medam yo. M pote yon mesaj pou nou. Lè w tande yo di w ou gen yon nèg nan vi w, lè nèg la ale, se kite l ale. Imajine w, ou gen yon nèg, ou kite l ale, ou di se plastik pa la, w ap jwenn yon lòt ki pi enpòtan toujou. Nan yon ane, ou gen yon premye nèg, ou pase l, ou kite l ale, ou pran yon lòt, yon dezyèm, li fè yon lòt bagay, ou di se plastik pa la, w ap jwenn yon lòt ki pi enpòtan, ou kite l ale toujou. Ou jwenn yon twazyèm, jiskaske ou jwenn yon katriyèm, yon senkyèm, ou pa konn ki valè nèg ou pase. N ap di medam yo, sa pa bon. Pa okipe moun k ap di w lè w gen yon nèg nan vi w, ou wè l ale, se plas li pa la, se kite l ale. Non, non, non ditou. Ou gen pou devwa, nèg sa ou genyen an, si yon bagay pase, ou gen pou rele l, ou pale avè l, ou dyaloge avè mari w. Ou antre nan chanm pou n konnen kisa k koz pwoblèm nan. Se pa annik ou gon nèg ou di w li fon bagay epi ou di kite l ale se plastik pa la non. Non w ap vin pa fini pase plizyè nèg k ap vin konnen w. E nèg pa janm pèdi pou fi. E gason m ye, gason pa janm pèdi pou fi. Chak nèg ou pase ou di se kite l ale, w ap resevwa yon lòt ki pi enpòtan. Non, ditou. Ou gen pou devwa w rele mari w, ou pale avè l pou n ka konn kisa k fè pwoblèm nan, ou retounen pran mari w. Dezyèm pwoblèm nan ankò, lè w gen mennaj ou, mari w li twonpe w, kounye a ou jwenn yon zanmi ki di w li twonpe w, se al twonpe l tou, non, ou pa gen devwa pou w al twonpe l tou. Gason pa konn pran se fi ki resevwa. Lè nèg la twonpe w, ou fè tèt di w al twonpe nèg la tou, s on lòt nèg ou fè vin konnen w, nèg la vin konnen w, e lòt nèg ki te twonpe mennaj ou a ki te twonpe w la li menm li pa gen okenn pwoblèm nèg la konnen w. Ou gen pou devwa toujou rele mennaj ou pale avè l pou n konn kisa pou n fè, kisa k koz pwoblèm nan. Pa annik di ou gon nèg li kite w se plas li k pa la, ou di kite l ale non! Se rele mennaj ou, pale avè l pou n konn kisa k koz pwoblèm nan epi pou nou rekonsilye. Ou konn ki valè nèg ou ka pase nan chak tan nèg pase w di w ap kite l ale? Non ditou. Ebyen se mesaj sa m te gen pou nou medam, lè n gen mennaj nou, yon pwoblèm pase, nou pa ka kouri okipe zanmi k ap di nou kite l ale, gen yon lòt ki pi bon k ka ranplase l non. Ou ka pale a mennaj ou, nou rezoud pwoblèm nan jiskaske nou fonde yon bon fwaye, nou viv nòmalman. Nèg pa bezwen konnen w, plizyè nèg pa bezwen konnen w. Chak nèg ou pase ou di se kite l ale, w ap jwenn yon lòt ki pi enpòtan, non. Rele mennaj ou pale avè l pou n konn kisa k koz pwoblèm nan. Mennaj ou twonpe w, e fi w ye, gason an twonpe w, ou pa gen pou devwa pou al fè tèt di pou di w pral twonpe l tou, ditou sa pa bon. Ti mesaj sa m pote l pou nou, pataje l, pa bliye abòne a chanèl Dieudonné Wilson nan. E m swete tout manman bòn fèt, on gran bòn fèt manman. Kèlkeswa manman an jeneral, m swete nou bòn fèt, bòn fèt manman. Bòn fèt manman. M pa gen kado pou m ba nou, men m pote on ti mesaj pou nou, bòn fèt. Manman Glande, manman Tchika, bòn fèt manman. M swete nou pase on bòn fèt manman. M ap toujou pote ti mesaj pou nou, al abòne a chanèl Dieudonné Wilson nan pou ka plis ankouraje nou. Nou gen ti videyo, nou pote mesaj tou. Mèsi. E m salye tout lòt atis mwen yo. M salye pwodiktè Bobinèt, m salye atis Chiko, m salye Dènye Tan, m salye Endyen, m salye tout staff ki konn ansanm avè m yo. Tchaw.